Bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou nou pote nouvèl sòti de emisyon Jouda sa pou ou. Se emisyon kote nou pral pale anpil kreyòl, se emisyon kote nou pral pale de la fanm ayisyèn. E jodi a nou kapab wè m abiye yon lòt jan anndan emisyon sa. Fòk nou remèsye sponsò nou yo, fòk nou remèsye Les Produits Bon Goût, fòk nou remèsye l'Hôtel Royal Oasis, fòk nou remèsye Technology Entertainment, sans oublier World View Entertainment. Ebyen, nou pral pran poz bon gou an, nou pral obsève premyè poz anndan emisyon Jouda spesyal sa a, aprèmidi a, medam, mesye. Lè nou retounen, m pral pèmèt nou wè avèk kiyès nou genyen kòm envite. Deja, m ap di tout moun ki branche lakay yo, tout moun k ap gad televizyon, sitou gason yo, mesye, kòmanse al lave zye nou paske nou pral rense zye nou. Gen bagay pou nou wè aprèmidi an e gen bagay pou nou tande tou. Scoop! Ti Joe, nou rebon ankò again. Sa w genyen? Enben, gon enfòmasyon ki fenk tonbe la. Se nou de sèl k ap konnen li nan peyi a. Ah, m ap regle afè komès diri bon gou mwen, epi nonm nan vin a enfòmasyon. Ki enfòmasyon? Enben, nouvo diri bon gou ameriken an disponib nan tout peyi a. Sa l ye? Diri bon gou ameriken? Li vin gen pi bon gou. Ah, Bicha, ou poko janm di anyen la. Sak diri bon gou a gen drapo ameriken an sou li, li vin pi gwo e l pa nan fo. Ah, ou pa di anyen la. No fo sak, no fo marmit. Komèsan, ti machann. Wi, manjè diri tou. Achte diri bon gou, manje diri bon gou, epi Ti Joe, sa w di? Enben, Bicha, sa n ap fè? Enben, n oblije tounen dèyè sa ankò wi, bòs. Li fèt ak semoul, li pa kole nan tout asyèt, spageti bon gou. Li bon mache, li tout kote, spageti bon gou, se li k pi gou. Depi l pare, timoun granmoun yo vle manje l. Sèl spageti ki ka kenbe w pou tout jounen. Nan tout makèt, nan tout boutik li yo mande. Li gou, li gou, li gou, li gou. Tout machann tout kote gen restoran spageti bon gou. Depi l pare, timoun granmoun yo vle manje l. Sèl spageti ki ka kenbe w pou yon jounen. Nan tout makèt, nan tout boutik li yo mande. Li gou, li gou, li gou, li gou. Elèv lekòl, granmoun k ap travay di, nou menm k ap fè spò, sa se spageti pa nou an menm. Egzije bon gou. De retour après la pause, mesdames, messieurs, et bien avant la pause, nou te di nou kòmanse rense zye nou paske il y aura pour les yeux cet après-midi à l'émission Jouda. Ebyen, le groupe en question, c'est bien Acoustic Fanm. Nou gen yon bèl fanm, e yon fanm ki trè reprezantativ e an Ayiti. Pa gen yon moun ki gentan wè fanm sa ki pa konn kiyès ki bò kote m nan la. Se Man Lolo. E avan ke nou pèmèt ou menm telespektatè wè e medam Akoustik Fanm yo, avan ke yo kòmanse prezante tèt yo, yo kòmanse jwe pou nou, nou pral pèmèt e Man Lolo fè yon ti salye nou e fè yon ti pale nou de Akoustik Fanm puiske li menm li deja konnen yo. Bonsoir Man Lolo, c'est un plaisir de vous recevoir sur le plateau de Jodha. Mèsi anpil. Bon, je pense que c'est une bonne chose parce que bon, elles ont toutes de belles voix, m konn tout. Elles ont des talents et m panse se yon bon bagay ke yo mete tèt yo ansanm. Donk mwen kwè ke piblik ayisyen an pral gen chans, gen posiblite akonpaye yo e sitou vin nan spektak yo. Paske ce qu'il faut maintenant, nou wè yo trè aktiv, yo jwe plizyè kote. Donk mentnan se sitou jwenn des commanditaires, jwenn des sponsors epi ankouraje yo al tande yo. Mais ce sont des voix extraordinaires, ce sont des voix merveilleuses. Donk si m te ka ba yo fè yon swè, se swete ke yo pa janm separe e ke kèlkeswa difikilte yo ta genyen, se pale, kominike antre yo, men vrèman, paske se ansanm ke y ap pi gran. Donk elles sont vraiment, elles ont des voix magnifiques, ce sont des grandes talents féminines, donk m di yo ke m trè, m trè trè fyè de yo. Bravo e bon travay. Mèsi Man Lolo e se te avèk nou medam mesye e Man Lolo ki se yon moun ki pase de prezantasyon. Enben kounye a nou pral retounen temwen an avèk envite nou pou aswè a anndan emisyon Jouda. An pasan il fo salye Fred Lizer ki te bò kot plato a. Fred ou kapab vini. Men m panse telespektatè Scoop yo y ap trè kontan wè Fred paske Fred ki se yon zanmi televizyon an, Fred ki fè anpil bagay avèk nou nan televizyon an. Avan ke nou pran medam Akoustik Fanm yo. E Fred bonsoir e monchè ou nan otèl la la se emisyon Jouda kap pase la se yon emisyon kap fèt de fason espesyal m pa konnen e moun yo ta byen renmen tande w ki di yon ti bonswa. Bonswa tout zanmi telespektatè yo, zanmi pa m anfòm e nou te nan e gwoup Ekselans ki tap onore e jèn loreya e nan bakaloreya yo. Donk nou pase la, epi pandan n ap pase ou met men sou nou, nou wè tout medam nou yo, medam kòman alevou? Akoustik Fanm Kreyòl, se yon gwoup ke m te gen chans dekouvri, ke m tande nan radyo, ke m te wè yo avèk Konpè Filo, epi ke m envite yo nan emisyon ke m fè mwen menm, Ti Lyon, Kalèb, Karèl, Zagalo, Ti Mèt, Platfòm Majik. Se yon pakèt medam ki chaje talan, e tankou jan m te di l, e m ap reyitere panse m pou m di ke lè m wè medam yo nan entèvyou, m sonje lè m t ap kòmanse ak King Passy, se kòmsi se te 5 mesye yo, epi avèk tout inosans yo, tout imilite yo, sètènman biznis lan chanje jodi an. Nan jan biznis lan ap fèt la, yo bezwen moun dèyè yo, yo bezwen sipò sosyete a. E sosyete a, tankou jan Jean Roussel di, donner le monde aux femmes, enben si nou gen pou n bay mond mizikal la oubyen mache mache sa a moun enben tankou jan Jean di l la enben pito nou tou pito nou tou prè pito nou tou prè Jean Jean paske efektivman pandan m ap pale de Jean Jean men Jean Jean ap pase Jean Jean di donner le monde aux femmes enben men medam yo la tou ba yo le monde e Jean Jean. Alò e te medam yo te prepare yon bagay espesyal avèk Jean Jean yo te di e dè ke Jean pral pase la. Yo pral pran Janjan pou Janjan antre nan emisyon paske yo vle kòmanse emisyon sa pa yon djenm ansanm avèk Janjan Osvert. E m kwè se pral trè bèl pou telespektatè yo ou menm k ap gad emisyon Jouda. E nou sèvi aprè midi an la nan emisyon sa. Bon, e nou gon gran manadjè bò kote n nan la. Mèsi Janjan. Non men nou konn sa k Fred Lizer. E pa gen pral eksplike nou, pale n de King Posse eksetera. Donk konn sa k Fred Lizer. Donk Fred Lizer, medam sa yo la, m konnen w konn manage gwoup. Devan piblik jouda lan la, kisa w pral fè pou medam sa yo? Ebyen, pratikman nou kòmanse travay pou medam yo deja. Se vre paske nou pale, efektivman nan semèn nan, m te gen youn nan medam yo ki te rele m, ok, se Maestria, pòt pawòl de band nan ki te rele mwen. M te gen de twa demach pou nou te fè pou yo, nou fè demach yo, nou te gen petèt, efektivman nou te pale Ti Lyon de yo nan platfòm majik, nou resevwa yo nan radyo a, gen plis moun ki tande sa medam yo ap ofri, talan medam yo pale pou yo. Yo jwe anpil mizik kiltirèl ayisyèn, se de mizik ki te kèlke pa ke tankou moun te konn bliye, paske depi Chantal Driss ale avèk Kreyolololo, ondirè yo pa prèske priyorize mizik kiltirèl sa yo ki kòmsi kèlke pa jete, ebyen medam sa yo rekòmanse avè l, donk mwen di bravo pou yo, e si gon bagay pou n ankouraje yo, n ap ankouraje yo. Alò, mèsi manager, e se te yon plezi pou te fè yon ti pase, fè yon ti pale avèk nou sou plato Jouda. Mèsi. Salye nou, tchaw tchaw. Kite Jean Jean al jwenn medam yo la. Enben, kounye a medam mesye, nou pral, Jean pa pral pale non. Nou pral jwenn yon ti jam avèk Jean Jean ki pral, medam yo pral jwe pou Jean Jean. Medam sa yo se medam mwen yo ye deja. Ok, e nou gen 5 medam la, omwen m travay ak omwen 3 ou 4 nan medam sa yo deja. Gen 2 nan medam sa yo ki koris mwen. Anfen, m pa di ki te, paske yo toujou koris mwen. Depi m bezwen koris m rele yo. Claudia, nou fè 2 toune ansanm deja an Gwadloup eksetera. Nerla Moïse, koris mwen tou. Sa vle di, e sa ka rive ke nenpòt lè nou wè Jean Jean ap jwe epi gen 5 medam sa yo k ap chante mwen. Donk, se medam mwen yo ye, se mwen medam yo ye. Ebyen, antouka, medam, mesye, nou kapab wè nan ki anbyans e n ap reyalize emisyon espesyal Jouda sa a. E byen avan ke m pèmèt nou pale avèk medam yo, se vre nou gentan wè e ansyen minis e madam Marie Laurence Jocelyn Lassegue ki sot pale de medam yo, sot wè e ansyen manadjè King Posse Fred Lizer ki sot pale de medam yo. E kounye a yo gen sipèsta e meday dò ayisyen an nan mitan yo la ki se Jean Jean Roosevelt. Yo vle dabò fè yon ti jam session pou nou avan ke yo kòmanse pale avèk nou, avan ke yo kòmanse chame nou. Que de paroles, de poésie, que de chansons, tant de mélodies, brûlées pour te rappeler ton passé. Ça te dit rien, non? Que de versets inspirés des dieux, dans le Coran ou les testaments, traduits pour t'apprendre à aimer. Ça te dit rien, non? Au moins ton professeur d'histoire, dans tes années préparatoires, te parlant de la traite des Noirs, est-ce qu'il t'a pas dit non? Est-ce qu'on t'a jamais dit qu'on a le même sang? Est-ce qu'on t'a jamais dit qu'on est un seul clan? Est-ce qu'on te l'a jamais dit? Oh, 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 oh. Est-ce qu'on t'a jamais dit qu'on a le même sang? Est-ce qu'on t'a jamais dit qu'on est un seul clan? Est-ce qu'on te l'a jamais dit? Oh, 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 oh. Ensemble, ensemble, on a fait la route d'Afrique jusqu'à l'Amérique. Les mêmes chaînes pour toi et moi. Ensemble sur le même négrier. Acoustic Fanm Kreyòl. Alò, medam, mesye, m espere ke jam session sa ant Jean Jean Roosevelt e medam Akoustik Fanm yo sot fè w anpil plezi. E se vre, depi nan debi emisyon an, m sot anonse nou, nou sot wè medam yo, men nou poko janm, efektivman, nou poko janm veritableman konnen kiyès yo ye, pale avèk yo. Yo pral gen pou yo chante pou nou anpil toutolon de emisyon sa. Nou pral gen pou nou konnen anpil bagay de medam yo. Men, byen avan, m pral pèmèt nou lye konesans avèk yo, konn kiyès yo ye, konnen non yo, kijan yo rele e kisa yo fè nan gwoup la. Les filles, m pa konn pa kiyès, m pa konn ki moun k ap kòmanse. Bonsoir, c'est un plaisir de vous recevoir sur le plateau de Jodha. Bonsoir à tous téléspectateurs et téléspectatrices émission Jodha. Non pa m se Moïse Nerla, mwen deja jan w wè l la, mwen se pòtpawòl gwoup Akoustik Fanm Kreyòl, mwen se youn nan chantez gwoup la. Ah, il faut dire aussi que tu danses. Wi, nou se yon gwoup ki chante e nou danse an menm tan. Paske ou te di m li an koulis. Bonswa tout telespektatè, gason, fi. Mwen se Ketia Philogène, chanteuse akoustik fanm kreyòl, danseuse aussi. Bonswa tout moun, telespektatè fanm, telespektatè gason. Non pa m se Philogène Claudia Barbara, chantez gwoup la e gitaris an menm tan. Bonswa tout moun, mwen se Jocelyne Bijou, mwen se youn nan chantez akoustik fanm kreyòl. Rien d'autre. Mizisyen? Non, chante sèlman. Chantez. Ou pa danse? Non. Bonsoir tout moun k ap gade m la, mwen se Nirva Jean, chanteuse, guitariste, danseuse. Oh. Antouka, nou pral gen pou n pale anpil avèk medam Akoustik Fanm Kreyòl yo, piske gen youn nan demwazèl yo ki sot prezante tèt li kòm pòtpawòl gwoup la. Se si ke toutolon de emisyon sa a, se avèk li nou pral gen pou n pale plis. Kesyon ki pi sansib yo, se li menm ki pral gen pou l reponn yo. Alò, di nou non, kòman gwoup sa a fonde? Nou fonde le 8 mars ane sa a. Ok. Nou gen anviwon 7 mwa 7 mwa, depi ke nou fòme gwoup lan. Men avan, gwoup la te rele Akoustik Lirik Fanm. Akoustik? Lirik Fanm. Lirik Fanm. Li te gen, se non sa ke l te genyen. Se te pwojè Junior. Ok. Alò, nou menm, nou chwazi nome tèt nou Akoustik Fanm Kreyòl. Ok. Pou kounye a, nou ka di nou anviwon prèt, nou gen 3 mwa, paske gwoup la te fè yon ti kanpe, nou rebalanse. Ok. Nou kab di an jeneral, nou gen 7 mwa la kounye a. Ok, ok. Alò, se ki stil nou chante? Konpa, rasin, zouk? Nou ka chante tout stil, men nou prime lè mizik tradisyonèl. Lè mizik tradisyonèl, Wi. Kòm? Kòm wangolo, mizik Toto Bissainthe yo, Pòs Machan, Alò, èske nou ka ban m yon ti egzanp de Pòs Machan la e sou plato a? Jocelyne, ou ka ban m yon ti egzanp? Jis ou ka ba l chante yon ti bagay ladann kanmenm. Ok. Antouka, m pa konnen èske misyon an ap akonpaye nou pou n, pandan n pral bay. N ap jis fè sa e an akapela. Non, nou pa anvi ba w Pòs Machan, n ap ba w lòt. Bon, pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Antouka, m espere ke ou sot pran anpil plezi nan Lawouze wa yo, Lawouze wa yo. Lè manman m voye m nan mache, lawouze mouye tout kò mwen. Mesye, sa fè lontan m pa tande mizik sa yo. E se kòmsi m santi m ap reviv jenès mwen la. M sonje lè m te pi piti, e mizik sa yo se de mizik timoun te konn chante. E pandan n ap pale de sa, medam, e èske n pa panse estil mizik sa nou chante a pral pèmèt kankou on seri de moun ki nan laj avanse, on seri de timoun tou ki pa t konn tradisyon sa yo ki nou gen anndan kilti nou an pral pèmèt nou revalorize kilti nou an? Egzakteman, se rezon sa ki fè ke nou chwazi prime mizik sa yo. Alò, èske se sèlman stil sa nou chante e sèlman lè mizik tradisyonèl? Non, nou chante zouk, nou chante konpa. Ah bon? Wi, nou chante tout stil prèske. Ok, ok. Nou chante reggae tou. Chante reggae? Ok. Alò, e èske nou gen yon direktè mizikal ki travay avèk nou pou ede n travay pou vokal yo? Paske mwen wè, m p ap di se la pèfeksyon, men m wè pou nou kòrèk avèk vwa nou. Les voix de tête, m wè moun k ap fè dezyèm yo, ou santi ke se moun ki metrize, nou metrize vwa nou. Èske nou gen yon moun ki travay avèk nou pou sa? Non, se tou natirèl, nou konsa. Men, kòm ou konnen gwoup yo fò yo gen lòd ak disiplin, nou genyen yon komite ke nou mete antre nou pou kapab kowòdone bagay yo. Nou gen Nirva ansanm avèk Claudia, se yo menm ki responsab mizik yo. Men se tou natirèl, nou chante konsa, antre nou, nou fè tout bagay sa yo, nou pa gon moun. Ok, e lè vwa, kòman èske nou travay vwa nou? nou konnen teknik vokal. Anvan nou kòmanse fè repetisyon, nou fè de teknik vokal pou nou kapab travay vwa yo de jou an jou. Epi mizik sa yo, se yon seri de mizik ki pase lontan, se pa mizik ki kras kote, se yon seri de mizik, si w pa timoun ou te leve avè yo nan bouch ou, ou gen dwa pa janm konnen yo. Alò, ki kote n ale pou n puize mizik sa yo? Bon, vu ke teknoloji ap avanse, gen Google, gen YouTube, n ale, nou mande ansyen moun yo non. M te konn tande tèl mizik manman m te konn ap chante, oubyen manman m tou, m konn mande manman m, tèl mizik konsa, kiyès ki fè l? Li di m tèl moun, epi m ale sou nèt, epi m jwenn li efektivman. Ok. Alò, èske Akoustik Fanm, èske nou jwe anpil, nou gen anpil demann pou gwoup la nan sware yo? Wi, nou gen anpil demann aktyèlman la, nou gen anpil demann. Paske nou genyen pou nou fè Anbyans, ki se ansyen Kalbas, eskize, nou gen pou nou fè l sèn pa nou. Sèn pa nou, chak lendi, n ap la pou nou jwe pou moun ki anvi vin gade Akoustik Fanm Kreyòl. Chak lendi, de quelle heure à quelle heure? 8 è jiska minui. Ok. Alò, lè n ap jwe, kijan anbyans lan ye? Lè nou sou sèn, e 5 jèn fi sa yo, avèk bèl bann sa, bann mesye sa yo ki vrèman k ap byen woule tanbou nan do nou, kijan anbyans lan ye lè n ap jwe? Bon, se vini pou ta vini pou wè. Monchè, m anvi vini. Vini lendi si Dye ve, vini epi w ap wè kijan Akoustik Fanm Kreyòl ap bay moun plezi nan Anbyans Club. Alò, kijan feedback la ye avèk piblik nou jwe deja yo? Li trè pozitif, trè pozitif. Paske nou gen anpil moun ki renmen sa n ap fè a e ki vle mache ansanm avè nou. Nou gen yon gwo, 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 gwo potorik gason ki avè nou, ki se mesye Gérard Marie Tardieu, ki ansanm avèk nou. Nou apèn gen Zagalo ki avè nou. Nou gen mesye Platfòm Majik yo ki avè nou. Nou kapab di nou genyen Mardi Alternative ki ansanm avè nou. Nou gen yon pakèt gwo emisyon. Nou gen moun avèk nou. Scoop avè nou aktyèlman la. Nou gen Jouda avèk nou. Sètènman nou gen Jouda avèk nou. M pral poze yon kesyon. M wè nou trè jèn. M twouve nou trè jèn. Èske nou lekòl? Wi, gen moun ki, bon, lè w di lekòl, gen moun ki lekòl klasik, genyen ki fak, wi, nou lekòl klasik, inivèsitè, ok. Alò, kijan n fè maryaj sa a, e lekòl epi mizik? Bon, nou oblije fè ti sakrifis pou mizik, nou fè gran sakrifis pou lekòl la tou. Antre parantèz, nou gon aktivite ke n ap mennen la depi premye oktòb, ki se yon kanpay de sansibilizasyon n ap mennen pou lang kreyòl la. Paske w konnen mwa doktòb la li menm li se mwa lang kreyòl la. Jisteman, nou kapab di madi pwochen se pral jounen Egzakteman. Le 29, nou gen yon pwogram n ap fè nan Kolèj Kanado Ayisyen konsènan jounen entènasyonal la e ke tout moun envite, se 5 è edmi. Espektak la ap kòmanse. Sa vle di n ap mete tout mizik sa yo an valè, ou menm ki te pèdi DVD yon pakèt mizik, n ap ba w chans pou w kapab tande kèlke ladan yo. Piske non nou se Akoustik Fanm Kreyòl, èske nou chante eksklizivman an kreyòl? Nou pa chante an lòt lang? Wi, nou chante lòt lang. Men n se Akoustik Fanm Kreyòl. Non, gen kote w prale, ou pa ka jwe sa yo, piblik la ap mande w li, ou just fè piblik la plezi, ou jwe yon bagay pou li. Men nou menm, nou prime mizik tradisyonèl nou, nou gen mizik pa nou, nou ekri an menm tan. Ok, jisteman, m ta pral vin avèk kesyon an. E mizik pa nou ekri yo, se ki koulè mizik sa yo? Se ki stil mizik sa yo ye? Èske se mizik tradisyonèl oubyen se mizik ki gen lòt, se lòt jan mizikal yo? Mizik lanmou, nou ekri pou peyi nou tou. Nou ekri plizyè mòso. Bon, si w vle, n ka fè w tande ladan yo la a, si w vle. Non, sètènman, sètènman, m p ap kite emisyon sa fini, m pa fè n jwe pou tout moun k ap gade nou la, youn nan mòso pa nou, youn nan mòso ke Akoustik Fanm Kreyòl ekri menm. Alò, ban m mande nou yon bagay. N ap viv nan yon peyi kote pa gen anpil chans, pa gen anpil espas ki rezève avèk fanm, sitou lè w ap fè mizik. Kòman nou menm nan Akoustik Fanm Kreyòl nou rive jere tout ti pwoblèm sa yo? Bon, nou kapab di ke jan ke ou te poze kesyon, se vre ke, ou konnen se fi, depi ou fè yon bagay, y ap toujou di, a, fi, depi yo fè yon bagay, y ap nan zen, yo pa gen tèt ansanm, y ap kòmanse, y ap kite, men nou menm, nou se yon fanmi, nou manje ansanm, nou benyen ansanm, nou fè tout sa ou konnen an ansanm. Ok? Nou gen anpil moun ki renmen. Ou di fè tout sa m konnen ansanm, wi. Nou gen, wi. Non, non, nou konprann, nou konprann sa m di a. Non, pa m di paske gen moun k ap gade la, ki ap entèprete jan m entèprete l la. Nou fè mizik ansanm. Ok. Alò, se sa, gen anpil moun ki renmen sa n ap fè a, ki anbrase sa n ap fè a, paske nou kapab di nou inik nan sa n ap fè a. Wi, jisteman. Se nou menm la, m kapab di, an atandan ki fè sa n ap fè a. Sa fè anpil moun apwoche vè nou menm pou yo ba nou anpil sipò ak jarèt. Wè, wè. Alò, e tèt ansanm sa a, li la pou konbyen tan? Ah! Lè nou ti granmoun nou pa kapab ankò epi n ap chita n ap di mezanmi, gade nou te konn chante lontan. Nou sur medam. M ta renmen tande tout moun ki reponn. Tèt ansanm la la pou konbyen tan medam? Tèt ansanm la pou konbyen tan? Nou sur medam? Nou sur medam? Hein? Paske gen anpil Gen anpil tantativ ki fèt konsa, gen anpil mouvman fanm ki te fèt konsa anndan sosyete ayisyèn nan kote chak fwa kankou gen yon mouvman plizyè jèn fi oubyen plizyè fanm met tèt yo ansanm pou fè yon mouvman e peyi a toujou prè pou l akeyi yo, pou l anbrase yo. Men o kou de wout toujou gen yon ti bagay, toujou gen yon bagay ki pe siyifyan ki kapab kraze yon gwo inyon konsa. E m byen kontan ke nou gon, nou gon, nou ap evolye nan yon bèl anbyans, nou gon espri konsa kote nou vle ale ansanm e rive jiskobou. Alò, e èske nou gen pwojè albòm, èske nou gen pwojè videoklip, piske nou trè bèl, m panse si nou kòmanse gen pwodui vizyèl k ap vann gwoup la, m panse nou prale bokou pli lwen. Èske deja gen de pwojè konsa? Wi, nou gen pwojè albòm nan, men se pou 2015, paske n ap travay sou li. Men nou gen pou nou soti tèks pressing nou an ki se disi mwa de desanm, nou gen pou nou soti tèks pressing nan. Ki desanm? Wi, desanm si Dye ve. E nou konte ane sa a. Desanm sa a. Ok. Ane sa a, nou konte petèt soti yon demo. Sa ka rive si albòm nan gentan fini, nou kapab sòti l, men nou p ap kouri di sa. Men ou konnen ap genyen Foire Internationale du Livre ki gen pou fèt, nou konte sòti demo avèk livrè nou, ap ekspoze ansanm avèk liv Mesye Gérard Marie Tardieu pou fwa sa. Se enteresan. Èske akoustik mizik fanm ap nan kanaval? Nou pa djaz kanaval, vrèman. Si yo ban nou cha. Paske mwen m panse, si nou fè yon ti melanj de louloup louloup, de lawouze, nou met tout, nou pran tout sa nou kole ansanm, nou ka fè yon bèl kanaval akoustik. Nou pa panse a sa, nou pa panse a kanaval la, nou pa panse a sa. Paske nou konnen lè n ap chante la, nou raple yon pakèt gwoup tankou si m vle, si m vle sonje Riske, e jodi a la gen Rara Fanm, gon pakèt lòt ankò. Gen 4 pa 4, ou konprann, gon pakèt, yon pakèt lòt ankò. M pral poze yon kesyon la, èske sosyete a kapab konte sou nou? Wi. Sa se si. Sa se kach. Yo mèt lage dosye a sou do Akoustik Fanm, n ap pote l pou yo. N ap pote l pou yo. Ki apò nou jwenn oubyen ki sipò nou jwenn de òganis fanm yo? Nou kapab di ke nou poko vrèman genyen nan òganis fanm yo k ap mache avè nou. Nou kapab di se sof Man Lolo, Madam Adam ki se pwòch premyè dam nan ki ap sipòte nou, Madam Sephora Pierre Louis k ap sipòte nou avèk paran nou, manman nou k ap sipòte nou. Men nou poko vrèman gen òganis fanm k ap mache avè nou vrèman. Nou poko jwenn sa ditou. Ok. Alò, mizik ki se mizik pa nou, nou pral jwe pou telespektatè yo, se ki mizik li ye? Se mizik Claudia li menm li ekri pou gwoup lan. Sa vle di se yon mizik sou peyi ke nou pral ofri telespektatè yo chans pou yo kapab dekouvri. Se yon mizik tradisyonèl? Non, pa vrèman. Se yon mizik nou ekri pou peyi a, sa k ap fè nou mal nan peyi a, n ap jis chante pou moun yo kapab konprann sa k ap fè nou mal nou menm antanke fanm ayisyèn. Yo pale nou mal, yo pale sa k pa sa, yo di se nan peyi m yo jwenn tout vye bagay, tout averay. Yo di n imoral, yo di n malad mantal, nou san ledikasyon, nou san konsyans, nou san lafòmasyon. Malgre tout sa y ap di, nou p ap dekouraje. Nou se yon pèp vanyan, n ap vanse vè lavan. Ay, nou p ap dekouraje paske n gen fyèl, nou natirèl. Yo mèt di sa yo vle, sa pa ka dekontwole nou, paske nou gen volonte. Yo trete nou sal, yo menm di n iletre, epoutan nan peyi n, yon bann filozòf ki pa menm al travay. Yo di n pa konn li, yo di n pa janm anyen, yo menm di nou se. kote. Nou gen volonte. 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 Bravo, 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 bravo. Scoop! Ti Joe, nou rebon ankò again. Sa w genyen? Enben, gon enfòmasyon ki fenk tonbe la. Se nou de sèl k ap konnen li nan peyi a. Ah, m ap regle afè komès diri bon gou mwen, epi nonm nan vin a enfòmasyon. Ki enfòmasyon? Enben, nouvo diri bon gou ameriken an disponib nan tout peyi a. Sa l ye? Diri bon gou ameriken? Li vin gen pi bon gou. Ah, Bicha, ou poko janm di anyen la. Sak diri bon gou a gen drapo ameriken an sou li, li vin pi gwo e l pa nan fo. Ah, ou pa di anyen la. No fo sak, no fo marmit. Komèsan, ti machann. Wi, manjè diri tou. Achte diri bon gou, manje diri bon gou, epi Ti Joe, sa w di? Enben, Bicha, sa n ap fè? Enben, n oblije tounen dèyè sa ankò wi, bòs. Ban m diri bon gou, hey! Ban m diri bon gou, hey! Sèvi manje, manje, hey! Ban m diri bon gou, hey! Ban m diri bon gou, hey! Ban m diri bon gou, yo, non nou pa nego. Li fèt ak semoul, li pa kole nan tout asyèt, spageti bon gou. Li bon mache, li tout kote, spageti bon gou, se li k pi gou. Depi l pare, timoun granmoun yo vle manje l. Sèl spageti ki ka kenbe w gou tout jounen. Nan tout makèt, nan tout boutik li yo mande. Li gou, li gou, li gou, li gou. Tout machann tout kote gen restoran spageti bon gou. Depi l pare, timoun granmoun yo vle manje l. Sèl spageti ki ka kenbe w pou yon jounen. Nan tout makèt, nan tout boutik li yo mande. Li gou, li gou, li gou, li gou. Elèv lekòl, granmoun k ap travay di, nou menm k ap fè spò, sa se espageti pa nou an menm. Egzije bon gou. Merci aux produits Bon Goût, merci à l'Hôtel Royal Oasis, merci à Technology Entertainment, merci aussi à World View. E aprèmidi an, nou gen avèk nou e ti medam akoustik fanm kreyòl yo. E medam, m pral poze nou yon kesyon, yon kesyon an kreyòl la. Reponn mwen an kreyòl, yon kesyon trè an kreyòl. Èske nou fè afè deja? Wi, nou tout fè afè. Nou tout fè afè deja. Alò, kijan mennaj nou, oubyen mari nou, oubyen fiyanse nou wè nou e nan mond mizikal la? Èske se fasil? Èske nou pa gen kras kontrent? Piske nou sot di paran, piske Nerla sot di paran nou sipòte nou, èske kounye a la, e avèk moun nou gen afè yo, moun nou gen afè a, m p ap di yo, eskize m. Èske avèk moun nou gen afè a, yo sipòte nou tou nan mizik? Mèsi pou kesyon an. Antouka, gen esepsyon paske li menm li renmen lè m ap chante. Li toujou bakòp mwen nan tout sa m ap fè. Ou jwenn yon bon moun, wi. M jwenn yon bon moun. Misye, e pa nou tout le 5 lan ki jwenn bon moun. Misye m ap gon moun kanmenm k ap di m li pa jwenn bon moun. E m ap pase mikwo a kanmenm, m va ba w. Mennaj pa m lan, li vrèman apresye sa, okontrè, li fyè de mwen. Lè l wè mennaj pa l la ap chante, malgre dèfwa ou konn pral chante, ou oblije bay ti manti an paske ou konnen gen fwa ou pral jwe. Se brèf, ou konprann, ou oblije bay manti an. M kay Claudia chérie, ou konprann? E si l ta vin kenbe w e jwe w ap jwe? Lè l kenbe m, sa p ap pwoblèm paske l konnen se chante m al chante e l renmen sa. Ok. Konprann? Nerla? Bon, mennaj pa m nan li menm li konprann mwen. Trè, trè, trè konprann mwen. Se te easy pou m te di cheri, m nan mizik. Se vre, m mete l chita, m eksplike l, 1, 2, 3, li di ok. Ale bebe, pa gen pwoblèm, m avè w, m ap back up ou tout kote w prale. Oh, pa m nan se waw. Li sipòte m nan tout bagay. Ok. Menm nan mizik? Li pa ban m pwoblèm, wi, nan mizik. Ok. Chouchou pa m nan toujou la avè m, nan tout spektak li toujou la avè m. Li la avè w aswè a? Non, sa se yon lòt bagay. Li konn refere m kèk mizik pou m travay tèlman li kanpe nan sa m ap fè a. Ok. Li fyè de mwen e m ap travay pou l plis fyè de mwen. Antouka, e medam, m panse nou, anben nou gen 5 bon moun nan men nou, ke n kenbe fò. Mesye, kenbe yo fò tou paske e si n ap, si n pa vle fè mizik, yo ka dan lobligasyon pou yo fè yon chwa ant ou menm oubyen mizik. E m si, si w ta di yo la, si n ap fè yon chwa ant mennaj nou oubyen mizik, medam, se kisa l ap ye? M pap. Mizik cheri. Mizik. Mesye, nou gen pwoblèm. Antouka, medam. Mizik. Paske, ban m di w, pou sa k fè m fè chwa, paske gen gason k ap aksepte m paske m nan mizik. Se yon don Bondye ban mwen pou m chante. M gen dwa pa chante pou Bondye, mizik levanjil, men li ban m don an, fòk mwen mete l an valè, ki se vwa m. Sa ka rive se li k ban m manje demen, se li k abiye m. M pa ka entèdi yon don Bondye ban mwen. Si w gen don pou w jwe foutbòl, m pa ka entèdi w pou w jwe foutbòl. De mèm, m gen don pou m chante. M ap eksplwate l. M pa ka anpeche yon bagay Bondye mete nan mwen menm. Alò, èske nou tout la, nou dakò avèk Nerla? Bay repons pa w la. Ou dakò ak Nerla? Bon, sa se chwa Nerla. Èske ou dakò avèk li? Èske, non, m pa dakò ak Nerla. Wi. Ki t ap chwa pa w menm? Ki t ap chwa pa m? Mennaj mwen. Mennaj mwen. Wi. Sa se chwa pa w la. Tou lè de. Non, ou gen pou fè on chwa. On chwa pou m fè. Mizik, ok. Nèg lan, l ap kite m on jou. Men mizik lan, li pa ka kite m. Mizik lan lan venn mwen. Ok, tout kote m pase l avè m. Chwa a, kisa l t ap ye? Chwa a, kisa l t ap ye? M pa ka reponn kesyon sa. Non, non, fò w reponn, fò w Se à suivre, m pa ka reponn. Pa m nan toujou rete pozitif paske nou toulè de nou genyen l nan san nou. Donk l ap toujou avè m tout kote. Non, ki chwa w t ap fè? Si w ta gen pou fè yon chwa, jodi a la, ant mennaj ou a oubyen mizik ke w. Mwen p ap gen chwa m ap fè paske pa m nan p ap mete m nan yon pozisyon pou l fè m, pou l mete m o chwa. Non, di si sa ta rive wi. Sa vle di e si wi. Kòman si? Si sa ta rive wi. Mwen pa konnen. Mwen pa ka bay repons. Nan ka pa m nan, m t ap konvenk li. E si l pa ta dakò? Sa li enposib pou m pa chante. Menm si m pa ta chante sou sèn nan kay la, m ap toujou chante. E sa m ka di. Wi. M pa fin twò konprann. Cela veut dire que si l, m t ap pèsiste, m t ap konvenk li pou li aksepte. Sizoka ou li pa te ka aksepte, m pa t ap fè chwa de mizik lan, m t ap rete avèk mennaj mwen, men li enposib pou m pa chante, menm nan kay lan m ap toujou chante. M ka pa prezante sou yon sèn, men m ap toujou chante. Li anpeche w chante. Li gen dwa pa vle w fè mizik aktiv. Wi, fè yon chwa. Enben sa m di w sa absurd paske m ap toujou chante. M ap toujou chante. Ok. Ok. Antouka, m pa konnen, m pral poze yon lòt kesyon la, e pou nou repete kòman n fè sa? Pou nou repete, nou gen lè repetisyon pou l kòmanse, nou gen lè pou l fini, e nou gen yon jou pou n repete. Non, èske nou fè repetisyon avèk benn nan tout tan oubyen Wi, pa tout tan, pa tout tan. Oubyen nou gen yon lè pou n fè repetisyon vokal yo, Wi. e yon lòt fwa pou n fè repetisyon avèk ansanm lan. Gen jou nou fè teknik vokal, gen jou se a gita sèlman, gen jou nou fè l full band. Ok. An pasan, nou t al lekòl pou n te pran des cours de technique vocale? Non. Ok. Koral, ou konnen, bon, koral legliz yo, gen bon bagay ladan yo. Ce qui veut dire, nou tout la nou te legliz. Pi fò nan nou la, m kapab, nou toujou al legliz. Ok. Ok, men pi fò nan nou, bon, nou tout sanse se legliz Nan koral, nou t ap chante epi nou jwenn yon pakèt bagay. Pifò moun ki gen bèl vwa yo nan koral yo te ye legliz, yo vin, jan m yo di yo chite. M te nan koral tou, malerezman m pa jwenn anyen non. M te nan yon ti koral wi, m te m te nan yon ti koral men malerezman m pa jwenn anyen, m pa jwenn anyen pou vwa a. Ou pa t vle? M pa? Nou yon koral legliz wi. Antouka medam, nou pral rive nan fen emisyon an. Se te yon plezi pou m te resevwa nou sou plato Jouda. E nou vini nan bon moman nan emisyon an piske nou konnen semèn pwochèn se pral jounen mondyal lang kreyòl. Nou se yon gwoup ki chante an kreyòl, menm si nou pa chante eksklizivman an kreyòl, nou chante lòt stil, nou chante lòt nan lòt lang tou. Alò, èske pou lang kreyòl la, kòman èske nou wè nou wè kesyon sa a? Piske nou menm se yon gwoup k ap, nou se yon gwoup k ap fè pwomosyon pou lang kreyòl. Kòman èske nou wè lang sa a anndan sosyete nou, anndan sosyete nou an? M kapab di ke se yon lang ki yon ti jan meprize. Sitou si w ap antre nan yon biwo, si w pa pale fransè, yo p ap resevwa w. Si w parèt ou di, Madam, bonswa, silvouplè, se yon papye m, yo p ap okipe w si w moun, si w bèt. Men si w pa di, Bonsoir madame, je suis un tel, je suis venu, blablablablabla. Wi, y ap di w, ok, attendez un instant, blablablablabla. Y ap di w sa, y ap menm zuzu ti pwent bouch yo pou yo pale avè w, ou konprann? Men si w parèt ou pale bon kreyòl, yo p ap okipe w. Sa vle di se yon lang ki meprize, sitou m kapab pran angajman m di sa, sitou nan bwat leta yo. Si w pa pale fransè, yo p ap okipe w. Alò nou menm Akoustik Fanm Kreyòl, nou pran angajman pou nou di non avèk bagay sa yo. N ap pale bon kreyòl, manman nou ak papa nou, n leve l di non pa fè sa. Se kreyòl yo di non, ne fais pas ça. Li di m non pa fè sa. Sa vle di se lang mwen li ye, fò m ka fyè pou m pale e chante l e menm ekri l menm. Paske gen moun ki pale li ki pa konn kijan l ekri. Ok. Alò, jodi a la gen anpil avanse ki fèt sou lang kreyòl la. Gen yon akademi de lang kreyòl ki ap mete sou pye la. Gen anpil bagay k ap fèt, anpil gwo reyinyon k ap fèt pou ta gen, pou lang kreyòl la ta vin yon lang ki gen tout règ nòmal yo. Alò, èske nou menm kòm yon gwoup moun, yon gwoup jèn fi k ap chante an kreyòl, k ap fè pwomosyon pou lang kreyòl la, èske nou gen de pwopozisyon nou t ap fè avèk ministè edikasyon nasyonal pou lang kreyòl la ta gen yon pi gran enplikasyon anndan sistèm edikatif nou an? Wi, wi. Sa m te ka pwopoze yo pou yo fè edikasyon an an kreyòl. Pou yo fè l an kreyòl, paske gen timoun k ap fè mwayèn 4, 5, se pa mwayèn sa l ta fè. Li te ka fè mwayèn 8, si matematik li, syans esperimantal li, liv li yo te an kreyòl, li t ap aprann kalkile an kreyòl, egzamen an te fèt an kreyòl, tout moun t ap reyisi. Vi ke timoun nan ap aprann yon lang, l ap etidye bagay la, l resite l devan, li pa menm konn sa l di a byen. Li pa menm konnen. W ap di moun nan kisa yon atmosfè ye, li li l, men li pa konnen sa atmosfè lan. Si w te ba li l an kreyòl, li t ap konnen l. Wè, li t ap konnen l pi byen. Jisteman, jisteman. Ebyen, oh, w ap ajoute yon bagay? E mwen ap tou di tou, m ap ba yo yon referans ki se Kopivit, l'action sociale dirigée par Gérard Marie Tardieu, ki fè anpil liv an kreyòl, syans eksperimantal kreyòl, istwa kreyòl, matematik kreyòl, gramè kreyòl, diksyonè kreyòl. Gen, li fè liv fransè men nou prime kreyòl la paske yo neglije l anpil ann Ayiti. Medam, li rete pou m di nou mèsi e paske n te aksepte envitasyon pou n vin pase, pou n te vin patisipe nan emisyon Jouda, pou n te vini sou plato Jouda, vin pataje avèk tout telespektatè Jouda yo e sa n gen kòm talan, nou chante pou yo, nou sot bay anpil plezi, sot gen anpil fun anndan emisyon sa a. M kwè e apati de emisyon sa a e nou pral. Sa pral pèmèt nou pete plafon, nou pral pèmèt tout pòt pral ouvè pou akoustik Fanm Kreyòl. E petèt nan 3 mwa oubyen nan 6 mwa, nan 1 an ankò, lè n a gen pou n retounen nan jouda, nou pral di balan e nou kote n soti pou n rive la jodi a. E sitou, n ap tann albòm nan, n ap tann demo a ou sot anonse nou an. E pa gon videyoklip? Wi, akonpanye. Yon videyoklip k ap rive kilè? M pap bay dat la, paske gen anpil atis ki renmen bay manti nan sa. Yo di w novanm, epoutan l pa sòti. Ok. À suivre. Sa vle di, èske videyoklip la, l ap tou akonpaye demo k ap rive a? Wi, de yon mizik ladan l. Ok. Ebyen, medam, ankò yon fwa, li rete pou m di nou bòn chans, li rete pou m di nou felisitasyon, e vwa yo, kenbe yo la, e m pa yon espesyalis nan moun ki konn lè moun ap chante, men depi yon bagay byen sone nan zòrèy mwen, zòrèy mwen p ap ban m manti, sè ke l bon. Wè, deja m swete nou bòn chans, m swete nou kenbe la paske lit la pral vrèman difisil, sitou se fanm nou ye, e tout pòt pa pral ouvè pou nou d'un coup, bagay pa pral vini pou nou e fasil fasil. Nou pral gen pou n fè fas avèk anpil difikilte, anpil move òf tou. Se a nou menm pou n konnen kòman n pral kenbe tèt nou, kòman n pral kenbe e pou nou rive jiskobou, jan ke pòtpawòl la, Nerla, te di l anndan emisyon an, nou la pou, mwen m ap tann nou aprè 50 an, m tou di nou sa. Ankò yon fwa, e mèsi, m pa konnen èske n ap kite telespektatè nou yo avèk yon ti bagay espesyal avan ke nou refème emisyon jouda sa, emisyon espesyal sa ki te genyen anndan ni Man Lolo, Jean Jean Roosevelt epi Fred Lizer. Medam, mesye, e avan ke m repase temwen avèk medam e Akoustik Fanm Kreyòl yo ki pral trè sètènman fèmen emisyon avèk yon bèl ti mizik. M pa konn kisa li ye men m konn se yon bèl ti mizik. E m ap di mèsi avèk les produits Bon Goût, m ap di mèsi avèk L'Hôtel Royal Oasis ki ebèje nou depi yon sèten tan pou nou reyalize tout seri d'emisyon sa yo. N ap di mèsi tou avèk Technology Entertainment, mèsi avèk World View Entertainment, e mèsi avèk ou menm tou ki toujou akòde nou pasyans ou ak atansyon inèdtan nan jounen w chak jou pou gade emisyon sa a. Mèsi avèk tout entènot nou yo, mèsi avèk moun k ap gade nou sou HLN. E nou ba w randevou demen si Dye ve pou avèk yon lòt atis pou nou pale sou yon lòt sijè petèt. Men se toujou Jouda, se pa jouda. Babay a demen. Mwen ta renmen konnen dat e jou m ap mouri. Pou m kapab jwi lavi m, mwen deja konsanti. Solèy nan syèl boule m, lapli p ap janm tonbe. Tout moun kouri kache, moun grangou m dechennen. O mon Dye, padone m pou peche mwen. Jèn jan, jèn fi renmen pou yon pen kotidyen. Gason ap bay manti, yo toujou ap pati. Sa w pa renmen pou ou, fò w pa vle pou yon lòt. Chay liks soti sou tèt, sou zepòl pou l tonbe. O mon Dye, padone m pou peche mwen. Efase ti defo ki nan kè mwen. Bay manti, se metye w fè chak jou. Koutwazi, se larichès lakay mwen. Mon amour, mwen renmen ou toujou. Oh, efase ti defo ki nan kè mwen. Bay manti, se metye w fè chak jou. Koutwazi, se larichès lakay mwen. Mon amour, mwen renmen ou toujou. Oh. Mwen ta renmen sispann bay mennaj mwen manti. L ap fè twòp jalouzi, li 100 lè pou l mouri. Mizik se distraksyon m, se tout konvèsasyon m. Lajan lè pèdi yo, tout moun respekte moun. Oh mon Dieu, rantre m nan paradi. Efase ti defo ki nan kè mwen. Bay manti, se metye w fè chak jou. Koutwazi, se larichès lakay mwen. Mon amour, mwen renmen ou toujou. Oh, efase ti defo ki nan kè mwen. Bay manti, se metye w fè chak jou. Koutwazi, se larichès lakay mwen. Mon amour, mwen renmen ou toujou. Oh. defo ki nan kè mwen. Bay manti, se metye m fè chak jou. Koutwazi, se larichès lakay mwen. Mon amour, mwen renmen ou toujou.